Wi men, jan w wè m di w la men. Mwen ou pa janm pa valiz men. Yeah, m pa janm pase deal nan valiz non men. E tèt kot m koupe met nan valiz wi frè. Ou kap byen fè l, menm ak ti baton m nan m jere nèg wi papa. Yeah, mwen e tèt kot m koupe frè. Sa k genyen menm? Ah, ou konnen m poze. Pa gen kontwòl Messenger non men. Chè m ba misye vre non papa, m pa konn sa k pase misye frè. Se pa m vin nan baz la non men. M pa konprann, m pa konn sa k pase misye. Sa k pase la mesye? Poze, poze men. Nou anfòm? Bòs la, poze. M pa t gentan vini depi aprè mesye. M konnen kounya mesye tan vin yon ti jan vin plis bagay mesye. Paske konnen kounya m gen yon ti mennaj mesye. M pa ka pèdi tan twòp. Sa w konnen? M p ap twò rete nou. M ap ba nou ti kòb jis pou n ka fonksyone. Men nèg k ap jere baz men. Men nèg k ap jere baz men. Nou jere baz nou mesye. Pran sa, pran sa, pran sa, pran sa. Mesye m pa rete non. Yon fwa li ye, m renmen sa men. Respè. Respè men. Mezanmi. E sa k baz wi men, e sa k baz men. Konsa bay de ou pase nan baz, bay baz yon bagay men, wè sa m di w la. Dandan wi men, too real. Yo, m pa ele men non men, e fè kay li ye men. Sa k pase, fò pran chanje a papa. N ap jere sa wi men. Sa m di w la. Pran chanje a frè. Konsa bagay yo ye. A e woule l ye. Oh, a monchè. E woule l ye men. Yo, bay konprann. Demen nan bò isi yo menm non. Ah, monchè, m sou kou a tou wi papa, men m pa wè youn non frè. Sa m sou la. Yo, ou konnen bagay medam yo, depi yo wè bagay baz menm. Oh. Yo p ap antre konsa menm. Yeah. Fò yo konn baz pou yo antre nan baz menm. Alèz mwen. Yeah, konn woule. Oh! Ah. Yeah! Yeah! Fè sa mwen. Foto m ap bezwen. Yo, sa k pase? Ah, sa k pase, nou pral plen tèt nou la. Non men, degaje. N ap tann Mesonji men, nan baz sa, m pa wè. Oh, m pa misye vre non papa. Se te pase avè. M ap rale sa papa, kè m twò an sote pase m pa wè misye frè. Konprann? Yes. Ay. Fonsèl n ap fidèl, a la vi a la mò n ap lwayal. N ap pòv men n ap fyè, m ap wa w ap rèn, n ap majestyè, n ap wayal. Mesye, m gon ti kès pou ou. Louvri zye w baby. Fonsèl n ap fidèl, a la vi a la mò n ap lwayal. N ap pòv men n ap fyè, m ap wa w ap rèn, n ap majestyè, n ap wayal. Depi m la konnen w pa lwen, si l pa ou konnen l pa mwen. Nèg ou ap pou ou pèsòn p ap ka touche l, si m ap gen pou m renmen w lòt se ou k ap akouche l. N ap damou san konn poukisa, n ap fè tout sa n kapab pou vi sa. M ap fè. Yo, misye pral marye men, ki game sa? Nou p ap jwenn kòb ankò non papa men. Nou chire monchè. Ah, nou p ap jwenn basi, misye pral fè de fanmi frè. E sou misye nou te gen espwa men. Misye ki toujou ap jere nou men. Bon m ba lou men. Hein? Ah, bon m ba lou men. Hein? Konsa ba yo. Nou chire la wi frè. Non, misye pa prale konsa, sa pa pase konsa non. Sa pa pase konsa. Non monchè. Sa pa pase konsa. Mwen menm sou fyèl mwen pou l ta pase. Mwen menm. Chodyè boule m. Kot bagay la, kot bagay la. M ap annik kenbe misye epi n ap. Misye pa wè sa m di w la. Ase nou p ap ka kite l pou sa pase la vre non frè. Yo, yo, fè kwè Santi sot pase la men. Wi men. Sa k pase? Ou pral fè l menm? Yeah. Bon m al fè l monchè. Ann ale monchè, ann ale nou toulède prale m ap kenbe misye. Non, non, ou prale, ou prale. Nou toulède prale monchè. W ap kenbe misye mwen m ap pike misye. Mwen prale monchè, ou prale. Men sa m di w la. Mesye, ou konnen nan semèn nan m pral marye, pa gen tan fò m rejere afè bagay maryaj yo menn. Nou konn bagay sa yo deja. Te chwazi tiye pwòp zanmi l, pwòp frè l pou lajan, dèske l tande ke l pral marye, li pral diminye sou sa ke l te konn ba li. Ebyen ou menm zanmi.